Wi, Zi. Oubyen grann Piyèt, vin ouvè pòt la ba mwen. M mande w isit la, ou pa konn ki moun ki abite anba a? Depi 2 semèn, m wè kay la bout. Kòman, nou poko pare toujou? Ebyen, se donnen n ap fè lajan donnen? Well, hello to you too, Choupette. Listen, Tanya's not home yet, okay? Ou ka vin pita? Oh. Kote manmzèl la ki panse se on afè li ye a? Gen wi la. Hello, madam. Gen kisa? Madan Rigo fèk sot Ayiti. Sot Ayiti, sot Ayiti. Li di tout bagay yo chanje lòt bò a. Djakout la fini wi. Manmzèl ap vin pran pòz tilititil tilititis li. Madanm, m pa konn sa w ap di la, tande, retounen pita. Pita, mwen tande. W ap tande m? Ou koute mwen? I need the rent money. If I don't have it, me throw you out. Li pran pòz pa konprann kreyòl, m ap lage anglè sou ou. Hi, Monica. Hey, Yoti, what's up? Oh, I had a hard day. Really? Listen, that Madam Bobo just came from downstairs screaming about the rent money. E sa m pa renmen wi. Depi fi sa jwenn okazyon fò l fè yon eskandal. I don't know. She was talking about yon bagay de lajan doni, doni. Donnen. Yeah, that's it. I don't know what she meant by that, but I hope she's not asking for more money. Se mwa kay la n poko peye toujou wi. Oh, ou poko peye mwa kay la toujou? Men non. Men m ba w lajan m depi 2 semèn, pa ban m pwoblèm. Pa ban m pwoblèm. E pa ou fwa sa, Maïka, e pa ou, se Prensès. Kote li? Kiyès Prensès? Styling herself nan glas nan siman, ap badijonnen figi l avèk bann makeup. Nan, men konnen se sa madan Bobo sot di a, se vre. Kisa? M pa konnen. Men ke madan Rigo sot Ayiti e ke fanmi Prensès yo gen yon ti pwoblèm. Ki pwoblèm? Yon ti pwoblèm teknik. Mezanmi, Djakout la pa la ankò? A genlè l ale. Mezanmi, kòman m pral fè di Prensès sa? M pa konnen. M pral fè m sot kontan bagay la. Hey girls. Hello. Hi. How do I look? Great. I know. Ouch! Qu'est-ce qu'il y a, Marika? Qu'est-ce qu'il y a quoi? Ou menm gen pwoblèm? Il s'agit à te parler. J'ai pas le temps, tu vois, je suis un ami qui passe. Oh boy, well, no store, m a vini, tande. Vini, I have to talk to you. Ou pa poko resevwa chèk la toujou? Non, menm si ke avan semèn nan fini, m ap resevwa l, paske dabitid sa pa janm rive, m pa konn sa k pase. Madanm ou fèk sot pale la, li fè yon sèl eskandal. Imajine n te gen zanmi nou nan kay la. Je n'aime pas ce genre de choses là. Passe-moi le téléphone, j'appelle mes parents. Quel âge as-tu maintenant? Je vais avoir 22 ans, pourquoi? Pa ka chak ti pwoblèm ou gen, j'appelle mes parents, j'appelle mes parents. Mais comment veux-tu vous payer l'appartement? Se 22 ans ou pral gen si se t ap travay pou ap ede moun yo an Ayiti a. Travay? Se lekòl yo voye m isit, yo pa voye m travay. Ba 6 grenn kredi sèlman w ap pran. Oui, mais je dois étudier, j'ai d'autres choses à faire, voyons. Bon, e si w te nan plas mwen menm, sa w t ap fè? M al travay full time, anplis de sa, m al lekòl. Ma chère, ou di deja ke ou menm avèk mwen menm, se de bagay diferan. Ah. Dayè, tou deja ou pa sanble m. Et ensuite, toi, tu vas avoir 8 ans aux États-Unis. Mwen, m fèk parèt. Voyons, Tania. Fèk parèt? Ha! E m esplike w yon ti koze de fèk parèt. M potko menm gen 15 an depi m antre nan New York. Se kay yon makomè manman m ke m t al rete. Te gen senk moun nan kay la. Manje, se mwen k pou te fè l. Asyèt, se mwen k pou te lave l. Epitou madanm nan pa t janm fè yon ti jès avè m nan kay la. Toutan timoun yo toujou byen abiye. Mwen menm, se yon travay, m te oblije chache yon travay pou m te ka achte yon vye kòt pou m met sou do m pou fredi pa t manje m. Travay? Travay. Mais c'est quand tu avais le temps pour étudier? Lè swa pitit. Oh oh, hey! I'm back! Bon, gon lòt bagay ki pi funny ankò. Yon jou swa m ap etidye, madanm nan pase, li etenn limyè a swadizan m ap boule kouran, kouran pitit. Mon Dieu, mais Tania, kòman w te fè? Aha, ou pa t ap kapab si w te nan plas mwen? Tu vois, je me connais. J'essaierai de m'accommoder. Menm travay ou pa vle travay non, prensès. Ah, m pa di m p ap travay. M pa janm nan nesesite, c'est tout. N ap fè yon kòryaj jis pou m pwouve w ke w pa ka travay. Kòryaj, m pa renmen bagay konsa. Jis yon ti kondisyon. Je n'aime pas les conditions. Men non, pa renmen kondisyon, paske nan chimen jennen kenbe chwal alen, tande. Alen. Bon, sa k foure w nan konvèsasyon moun? Epi l pa menm konn sa l ap di a, non. Se pa alen, bagay la se nan chimen jennen, yo kenbe chwal malen, oke? Malen. Kote w te lekòl? Nan Boogie Boogie School? Men li m te bouge avèk papa w. Se yon ti kondisyon ki trè senp. Si w fè yon mwa nan yon travay, m ap peye mwa kay la pou ou. Ha! Ou nan kò m toujou avèk afè travay sa a? Ok, bliye sa. Men bliye sa. Se pa konn fè anyen kote w ye la. You're right, sa Princess konn fè? Bon, j'accepte. Se pa pou afè kondisyon an non, paske w konnen ke menm si m pa ta gen kòb pou m peye mwa kay la, t ap gentan gen yon liv flannè ki prepare ki pou peye l pou mwen. Konnen se konsa. C'est juste pour te prouver que j'en suis capable. Excuse-moi. Oh, Princess, attends. Princess. Qu'est-ce qu'il y a encore? Konn tape? Se pou mande frè m ka chat parèy, tande. J'ai commencé avec des cours de dactylographie en Haïti, mais j'avais pas le temps. Avec mes autres cours de ballet, de piano, epi te vin gen yon ti pwogram roller skate, ah, bagay sa m pa t ka rate l ditou, ditou, ditou. Mais ne t'en fais pas, tu vois, depi w jwenn yon travay ki convenable à mes goûts, je m'arrangerai. Ciao. Bye. Ou wè jan m t ap di toujou yon bagay ki nan gou li. M gon zanmi m ki dwe m yon favor. M ap fè l jwenn yon travay ki nan gou li. Oh, that's good. That's good. 'Cause I'm up to here. I know, I could tell. Anyway, Okay. I'm going upstairs, okay? Okay. Maybe I'll call my friend. I know, I know, I know. Brasserie Créole, bonsoir. Hello, may I speak to Claire? Attendez. Okay. Hello, Claire? Hi, it's me, Monica. You know, Marika Monica. You just love hearing my last name, don't you? It's Marie Monica Josila Jean-François. Gosh, I hate when... Yeah. Listen, I need you to do me a favor. I have a friend who needs a job. No, it could be anything. Not experience, she might. She might have a little. Huh? Oh, come on. You will? Okay. Now set up an interview. Today? Hey, no problem. You like her, I think. Okay? Okay, I owe you one. Later? No, I'm not going out. Okay, bye. I hope she finds the perfect job. Hi, I'm Princess. Oh, what is your name? Princess. Your real name, please. Princesse de Bavière. Je suis l'amie de Marika. Elle m'a référée ici pour le travail. Princess, can you type? Non, pas vraiment. J'ai commencé avec des cours de dactylographie en Haïti. No, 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 no. Okay, okay. Do you have any experience in bartending? Oh non, moi je reste toujours loin de l'alcool. Okay, Princess. What can you do then? I know how to be myself. Are you sure you want a job then? That's why I'm here. When can you start? As soon as possible. Okay, have a seat. I'll be with you in a few minutes. Thank you. Mitsou, Princesse. Mes amis, depuis quand tu es rentrée? Depuis après que tu ici? Tu te rappelles pas? Bagay sa twò pwòch. Mais oui, vite, non, non plus. Sa w fè la? J'attends quelqu'un. Quelqu'un? Petèt pa janm chanje. Ah, ma chère, c'est pas ça penser, ah. Tu vois, je suis le propriétaire, je suis ici pour le travail. Travay? Ah, ah. Ou pale menm jan ak Princess. Ou abiye menm jan ak Princess. Se pa Princess pou m te konnen. Travay. Sa w pral fè la? Ah, m poko konnen non, à vrai dire. Men m gon presentiman ke yo ka mete m kòm superviseuse. Non, Philomène. Ke nou gen Princess ki pral kòmanse travay la, montre m kote pou m chanje. Princess? Ok, ou pral chanje, wi. Lisa, m prefere ta rad sou mwen, mèsi. Ti cheri, w on ti pawòl avè w. Mé kòman m ap fè sa, Léa? Ou kapab sèvi moun yo? Sèvi? Marika, Marika, pitit, ou pa ka ap moute sofa soulye nan pyé w, sa pa fèt, ma chère. Oh! Tania, mezanmi, oh, w ap kraze kò mwen, wè tout bèl penti m ap mete anwo an. Gade non, gade. Oh. I'm sorry. Are you a friend of Marika? My friend? Are you crazy? Ou pa wè fòm tèt li, ou pa wè se fòm tèt zanmi Princess? Oh, hey, Princess is there? Je suis Hervé. I'm Tania. Mettez-vous. Alors, quels sont vos plans pour ce soir? Ouais, je l'ai invitée à aller dîner. On a une réservation pour 7 heures, elle est toujours pas là. Qu'est-ce qu'elle fabrique là-haut? I don't think you wanna know. Princesse, dépêche-toi! J'arrive. Oh. How do I look? Ravissante, chérie. Bye, girls. Bye. Have fun. We will. I hope you do. I have a surprise for you when you come home. Sa toujou ap palé on pakèt meli-melo, surprise. Ou mèt kenbé surprise ou a pou ou, m pa bizwen konnen. Pardon. Ou konnen jenn gason like to tell stories among each other. Ap mete pase gen, montre ke se macho man yo ye. Ah, ok. Apré sa, jis renmen sa, se menm pa kwè li go all the way. I hope not. I hope not too. Ou t ap pale de yon surprise. Oh, m bliye di w. Fiyanse prensès nan te rele maten an. L ap antre Nouyòk aswè a. Fiyanse prensès? Mè wi. Ou pa menm di sa, Marika, ou mechant. Oh, a pa m di l bagay de sipriz. Mezanmi. Oh, oh. Kote l ap desann menm? Isi a, pa nou gen yon lòt chanm anwo an? Isi a? Mè wi. Enben, m mete lòd nan kay la, pitit. Ou pa wè bèl penti m mete anwo? Ah, mwen yo toujou ap ranse. Oh, oh. Genlè se li menm k ap vini. Men ranje tab la, mete matwa nan plas. Bon, ki kote m mete li, mezanmi? Mete nan plas, oh! M pral ouvri pòt la. Yo. Kòman w rele ankò? Grégory Bijou 2. Oh, enben se tout antouraj prensès yo ki gen relasyon wayal? De what? The second. Oh, the second. Money second. So what do you do for a living? Pardon? Qu'est-ce que tu fais? Tu travailles? Ah ouais, bien sûr. Je suis le PDG de Bijoux Industries. Bijoux Industries? Ouais, Bijoux Industries, la compagnie de mon père. Ah bon? Mais vous vivez où en Haïti? Medam, kote nou ye? Mwen, madanm Boubwa sa, m ap fè yon fè avè l yon jou. M ap mete gwo frijidè devan pòt desann nan pou l pa kab antre la ankò, wa wè. Ah bon? Wè sa nan, l toujou ap mete nen l nan afè moun. Quelqu'un habite le sous-sol? Mais oui, le propriétaire de la maison. Non, le propriétaire de la maison. Madame Merci Dieu Beaubois. Madame, Merci Dieu Beaubois. Merci. Ah ben non, c'est une blague, ça, Merci Dieu Beaubois. Medam, kote nou? Kote nou? Ah, mwen wè malèt ap debake la. Genlè gen vizitè lan kay la? Oh! Gade yon pouchon! Mezanmi, genyen la wi! Oh, se fon, Tania! Oh, prezante m non. Se Choupèt. Fiyanse prensès. Fiyanse prensès. Oh, men sa se ke fiyanse, epi chak aswè lè sa. Marika, kenbe Junior konpayi, mwen pale anba, ok? So, where did you meet Princess at? Huh? Je comprends pas très bien l'anglais, alors si tu pouvais parler français. C'est où ça vous aviez princesse? C'est marrant. Enfin, se paran nou ki fè aranjman yo. Aranjman, yon maryaj aranje? Oh, I thought these things didn't exist anymore. Mais c'est tout à fait normal, il faut conserver la familia. Familia. Ou vle di ke si m mete yon de devan last name mwen, olye rele Marika Jean François, rele Marika de Jean François? Oubyen petèt m ka gen yon bèl pouchon kankou w, ki gen lajan. Tout de même, mais voyons. Men, kote prensès? Ah, prensès lakay yon zanmi l, l al manje lakay yon zanmi l. Kòman ou pa t di m l t ap vini? Ah, m te bliye. Ou te bliye? Ou di l sa? Bon, samdi swa sa a, men ki manje prensès te ye? Siman l al nan bal. L ale, kòman di sa ankò? L al tchelele, vwala. Pa met men nan afè moun, ok? Ah bon? Ah, ou sanble w fatige, wè. Ah, wè, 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 pafwa, je suis un peu fatigué. Men, wè, wi, se vrèman, hein. Ok, ann ale. Oh! Mes bagages. You better pick it up. Because Marie Monica Josila de Jean-François don't play that. Sa ou renmen mwen konfòtab, hein. Je fais tout pour toi, chérie. Men sa se vwa Junior m tande la. Quel Junior? Qu'est-ce que tu dis comme ça? Tu dis? Junior, c'est mon frère, oui, mon frère. Oh, good, you're back! Tania, se pa vwa frè m Junior m tande nan vwa la. Frè w? Frè m Junior ki sot Oh, yeah, men kou la, ou te konn jan jalou, bèt fè mesye Hervé, s'il vous plaît. Hervé ale. Hervé, I had a nice time, but you have to leave, okay? Non, mais j'aimerais bien rencontrer. Non, non, pas ce soir, crois-moi, il est très, très, très jaloux. Tania, filme tout de côté. I told you it was Princess that's downstairs. Hi, Princess. Look who's here. Hi. Princess. Hi, Junior. Qu'est-ce que tu fais ici? Mais j'avais envie de te voir, alors me voici. Mais tu as maigri. Tourne donc, je te vois. Did you miss me? Uh-huh. Oh. I'm sure she did. Tu m'as apporté quelque chose? Mais bien sûr que je t'ai apporté un cadeau. J'ai même des trucs pour tes copines. Je vais te les chercher. Vas-y, vas-y, dépêche-toi. Mwen grave. Mezanmi. Junior ban m yon sipriz la. Kounye a m ap soti avè l, m pa konn sa pou m fè. What, do you think you're in love with him? Avèk kiyès? Avèk Junior? Junior. Ah, o Mexico, Junior, se tankou ti frè l ye pou mwen, ou konprann? Gran frè. Nou grandi ansanm. M pa gen afè damou la ditou. Men kòman w fè fiyanse si n pa renmen? Yo, mwen la, mon papa, se yon bon jou m rete konsa m tande fiyanse a anonse. Se youn nan rezon k fè m kite Ayiti. Oh, menm kou menm nan pale avè l, ou pa konnen jan l santi oubyen sa l ap panse. Pale avèk li, sa m pral di l? Oh. Men wi, m ta konseye w demen o peti jou pou w al pale a Pou m di l m ap kite l? Mezanmi, m pa ka fè moun nan sa. E si l pa ka manje? Si l pa dòmi? Li ka fè tèt li mal. I mean, girls, believe me, it's not easy to get over Princess. Oh boy, well, you know what to do. I'll see you tomorrow. I'm going upstairs. Honneur! Bonjour. Yon ti kafe m pot la pou ou, wi. M konn medam sa yo p ap fè. Ou konnen se granmoun mwen ye, m gen plis eksperyans nan bagay sa yo. Et vous êtes? Je suis bien Madame Beauvoir. Choupette pour les intimes. Ah ouais, Choupette! Se la w abite? Abite? Se mwen menm ki mèt kay la. Ou gen dwa vin vizite nenpòt lè w vle. Non, Madanm Beauvoir. M gon bagay trè enpòtan pou m pale avèk fiyanse m Junior. Fiyanse? M si w gen legliz pou ale kot dimanch maten an. Anyway, Junior, ou gen dwa vin vizite nenpòt lè w vle. Ok, Madanm Beauvoir. Cette dame. Ouais. Alors, chérie. Bonjour, comment tu as passé la nuit? Ouais, très bien, et toi? Ah, je pouvais pas dormir. Comment est-ce que ça va pas? Vas-y, assieds-toi. Raconte. Junior, ann pale franchman, ok? Oui. Je te connais depuis presque toute ma vie.